Bonswa. Bonswa, kòman w ye? Mwen byen wi, e ou menm? A, ou konnen m la, m poze m. N ap gad peyi a. Ki bon van ki voye w la menm? Bon, yon konsèy mwen te bezwen nan men w wi. Yon konsèy? Wi. Konsèy? M la pou m ede w. Ok. Jis yon mennaj mwen genyen, mwen bezwen konnen si l renmen m ou pa, paske m bezwen teste li, m pa konn kòman pou m teste l. Yon mennaj ou genyen e ou bezwen teste l. Ou bezwen konnen si l fidèl avè w oubyen tou ou bezwen. Si l renmen m, si l vle m pou madanm li. Ok, m gon plan. Men sa w ap fè. Premyèman, ou pral kote l. W ap pale avè l, epi w ap lage yon pwoblèm sou do l. Si w wè ke li vire do ba w, sèke li pa renmen w. Paske moun ki renmen w lan, l ap toujou kanpe la avè w nan nenpòt sikonstans, whatever sa l ta ye a. Jis lage yon pwoblèm nan do l pou w wè reyaksyon l, pou w konnen èske l renmen w tout bon vre. Enben ok. Mèsi. Pa gen pwoblèm. Dakò. N ap wè, w a ban m repons. Enben ok. Ok. Bonswa. Bonswa. Ou anfòm? M anfòm wi, ou menm? Ebyen ou konnen nou la, n ap priye Bondye nou. Kòman sa ye menm? Ah, pwoblèm. E ki pwoblèm ou gen konsa? Bebe, manman m malad. Frè m malad, sè m malad. Mwen bezwen 50 mil dola nan men w. 50 mil dola? Wi. Mesye, 50 mil dola nan moman sa a, avèk peyi di sa a, ou mande m 50 mil dola. Pa pè ou mande m 50 mil dola. Poko, ou pa gen fanmi cheri. Se ou menm mwen genyen, m pa gen papa men manman mwen sou kont mwen li ye, lòt yo se sou kont mwen ki pi gran. Ah. E poukisa m te ansanm avè w, ou pa t ka ede m? Afè 50 mil dola sa a frè m, m pa pral vòlè pou fanm, e m pap ka ede w, m ale tande. Epi w te konn di w te renmen m? Ah, monchè, bon, degaje w chache kòb sa. Bonswa. Oh, kòman, ou anfòm? Wi, m anfòm wi. Ah, bagay yo regle. Ki bò sa? Oh, sa k pase? Ah, nèg la kouri. Li kouri? Wi. Kòman w di m? Enben, li pa t renmen w vre? Bon, manman m malad, frè m malad, sè m malad. Mwen wè ansanm avè l pou l fè chèk 50 mil dola prete m. Bon. 50 mil dola pou... Kòman? Lè w di 50 mil dola, èske pou chak grenn moun oubyen pou tout moun nèt, 50 mil dola? Pou tout moun nèt an tou. Medam, ann aprann kale zye nou. Ann aprann konn kiyès ki renmen nou vrèman. Pafwa moun ou pretann ki mennaj ou a, pa sousye de ou vrèman. Donk, ouvri zye nou pou n konn kiyès n ap frekante. Mesaj a la nasyon.